E pa dat misye ap vin anlè a. Yo mache non men, nou ap mache tankou ti bouzen men. Mwen ay bay sòs sèman sa. Misye gen la, yo, kounye a m di w m ap tounen brother men. Ou konnen depi. Fò chanje sòs sa monchè. Zo bòs men. E frè nou ye men. Sa k pase men? E depi isit la pou chanje sòs sa. Men ou gon bagay jan pou di m men. N ap pale non frè. M gen miz pou ou papa. E depi isit la pou chanje sòs sa, mwen depi anlè w ap vin mache. Yo. Avan yè. Ou konnen lè yo te voye nou al achte bagay la, nou te dèyè a. Wi, nou t ap tande a. Nou te tande bagay la. Ou konn tout bagay. Afè Sendomeng nan? Yeah, kounye a la, yo, m al pale a pè a, men. Fout pè a gran may, men. Ou konnen blòdè, men nou bezwen kite anba, men. M ap jere may mwen. Ebyen, konsa la tou, men, m sot kot matant mwen an la, men. Ou wè m te gen kèk grenn rad lakay li. L achte pou mwen, men m te sere yo. M pa t anvi kite w dèyè vre non, papa. Oh, yo, li sere yo. Yo, m pral pase kot pè a la, frè, wè. M pral rive sou li, wè. Lè m ap rive sou li. M ap rive sou li, epi non sens. Pral pase yon flo sou li tou, jan w pase flo a, epi depi l vole tou, nou ansanm monchè. Yo, epi ou ta renmen menn pou m ale kite w, epi ou menm tou pou ale kite m. Yo, tande, ban m di w kòmèn. Manno G di m gon posyon ti bouzen dèyè a, frè. Kounye a la. Ou menm w ap pale, ou pa di bouzen, ou renmen w ap bon, mwen menm ti krèy, mwen menm. Yo, di sa k pi bèl la menm. Gwotè plato santral la menm. Apre sa, gen de ti bèf, bèf yo te ban m gade yo, konnen ti pitit yo, pati sa e pou mwen li ye. M pral tou vann li la, pè a di l ap jere sa, mwen Manoline di m konsa, kay mwen lib. Non monchè, kòman ti bèf ou genyen menn ou pral vann li? Pè a gen kòb wi menn, li gen dwa sere li pa vle di w sa menn. Abe pa m nan m ap kite l la menn. M konn pè a gen kòb m ap vann li sa e kòb. Non monchè, sa w genyen ou deja genyen nèt menn, sa w genyen ou genyen nèt menn. Ok, si w rive, jan m tande polis ap pran moun, ni gwad, gade, ni imigrasyon, jan m tande a, y ap pran moun. Kounye a, lè w rive la menm, ou yo voye w tounen, kounye a, sa w ap fè? Sa w ap fè? Kounye a, sa w genyen an la, kounye a? Gade menm pè a tou, li p ap voye sou ou, non, li pral di konsa lè w te gen pa w la, ou te vann li. Yo pral ba w imilyasyon menm. Kote sa tonbe la? Nan souke pye m wi men. Tè a tonbe. Gade bèf mwen yo mwen paske nenpòt ti bagay e vre ou ba bon jan pou m fè pa gen yo frè. Pa gen ti sa la Yo frè rete frè menn. Ou bon menn. Sa k pase menn? Yo anben m ap jere sa menn. Pè a te di m pou m tcheke l jodi a paske depi maten m pè pa m ou konnen de pè sa toujou ap sete malgre l ap kite peyi a men li toujou ap fè stil menn. Masi sou may li ye gen pafwa li fin sekle li pase chita nan kote granmoun parèy li yo l al bwè ti kleren kounya la ou menm w ap konnen w ap konnen nan jaden pou tout jounen mati afè pati l l ap regle tou fò mete plis entèlijans ou deyò menn. Yo ba Ayiti ap kraze menn avè m al jis plato santral don ti entènèt menn pou m ka pale a Manno G menn m pa ka pale non menn m pa jwenn M pral fè yon ti tchip sou ou. Ou pa t ka mare l nan yon bwa ba l ou leve l anlè pou te jwenn Ah, ou menm ou toujou ap ranse. Yo, tande non men. Bagay serye, men. M ap vire dèyè a men. Depi ou te leve l anlè men, nou t ap jwenn sinyal wi men. Ah, ebyen ok frè, m ap vire dèyè a men paske m pral dè mòn pou m al chanje bèt yo pou pè a men. Ann ale. E pa rezon. Ah, w ap tounen? M ap tounen men. Nou pa tou fè menm wout. Ebyen ann fè, ann tou fè konsa n ap vire nou pral pase dè mòn. Men m te gentan pase la. Ah, ann ale monchè sa. Ban mwen, ban mwen bout nan. Se papa Bondye, jiskilè? Jiskilè papa? Oh! Men pè a! Pè a! Kòman w ye, Kalbwa? Kalbwa, kòman? Ah, Maggi, Maggi, Maggi. Kòman w ye la? M anfòm, e ou menm? M pa wè w depi, depi, depi. Ah, men se pè a pa janm pa bay moun non, non, mesye. Mwen pa janm abitye ak non ti moun non. E pa mwen k bon, e pa mwen k bon. Ou konnen m gen respè pou pè a. Men, lòt jou, gon ti bagay ki te rive, men, e pa fòt nou. Nou te al chache, nou al chache, nou al chache, nou pa ka jwenn e ti kafe a pou nou. Men pè a, m gon bagay pou m di w. Ou konnen w se granmoun. Èske m ka vini on ti pwoblèm m genyen? Ou ka ede m? Non, ki pwoblèm, ki pwoblèm? Men, m te tande, m te gon plan. Pou m byen di w, m vin dwat ansanm avè w. Ou se granmoun, m pa ka nan manti avè w. M gon on ide pou m ale Sendomeng. Men, m te tande. Sa w pral fè Sendomeng? Pè a, ou konnen, Ayiti pa bon. M deside kite l. Ti moun andeyò nou ye la, n leve andeyò. Mwen menm pa gen moun ki ka met ide nan pawòl nan tèt mwen non. Pè a, m deside pou m ale. Yo di m li pa bon, li pa bon, men. Je a kwè, depi ke ou ap wè, sa se yon lòt bagay li ye. Leta peyi m. Wi, fò m ale pè a, men m gen yon ide sa m gen pou ou a. Èske ou ka ede m pou ka fè m jwenn yon moun kèlkonk ki ka pou di fè m, pou m byen di w pè a, m mache tout konplè wi. Tout konplè wè, m gentan chanje kòb la an pèso pè a. Pou m jwenn yon moun pou m ale. Ou fè tout sa m mache. On sèl bagay sèlman, on sèl bagay sèlman pè a, men m gentan gen kòb la. Pou m byen di w m gen kòb la la, se moun nan pou m al avè a sèlman m bezwen, epi anplis, m ap gen moun k ap resevwa m kanmenm, kanmenm. Se ale m bezwen ale. Bon mwen menm bagay nan pawòl sa m pa ka tande lè moun ap pale l. Bon mwen menm se pa bagay m gen nan tèt mwen menm non al nan pawòl sa. A pè a, silvouplè, silvouplè ou ka ede m, ou te ka yon papa pou mwen. Yon papa, ou pou m ka yon papa pou mwen, jis ede m, ede m. Pa bò isit, m ap mal pase. Mesye, m vin kot bòs la, bòs la genlè pa la. Misye pa vin pa lakay li menm non. Pa gen pwoblèm non mesye. M bezwen yon konsèy nan men bòs sa la. E sèl bòs sa k ka ede m wi mesye. Yon sèl konsèy pa konsèy men. M te gentan al kot pè a deja, pè a ban m yon ide. Men jan m te wè pè a pale a, m pa fin renmen jan pè a pale a. Pè a di m wi sa, wi sa l di m nan.